Departeman Deta ameriken klase peyi Dayiti nivo 4 de sekirite. Sa se dènye nivo a. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di Ayiti vin tankou Irak ou sonje dan le tan, anpil peyi nan Mwayen Oryan an, peyi Pwòch Oryan, dire de vi yon moun se te 24 è tan renouvlab paske jodi a lè ou leve, ou pa konn kilè yon bonm ap eksploze, ou pa konn kilè yon kamikaz ap antre yon kote met bonm sou li, eksploze tout moun. Lè sa yo konn mete eta dalèt wouj ki se nivo 4 la sou peyi sa yo, ebyen se nan nivo sa la Departeman Deta ameriken mete Ayiti, se kòmsi ou son limyè wouj pou yo dekonseye kèlkeswa sitwayen ameriken an. Si w anvi pase al pase vakans, si w anvi al nan yon peyi, al nan tout peyi, sof Ayiti nan moman m ap pale avèk ou a la. Kèlke rezon ki ta eksplike nivo 4 sa de sekirite ki se dènye a ke Departeman Deta ameriken mete sou do Ayiti, se kisa? Toudabò, se maladi a la k ap ravaje mond lan. Ou sonje ke OMS, mwa pase a, te pale de yon nivo, de yon dezyèm vag, yon posib dezyèm vag. Anpil peyi t ap taye banda, paske yo pa t ko anrejistre anpil ka, ebyen, jodi a la, dezyèm vag sa a, li plane. Se plis pase 6 milyon moun nan mond lan ki deja trape maladi sa. Donk, chif yo ogmante dènye moman yo la. Premyè rezon, se kesyon maladi sa la. Dezyèm rezon an, se kesyon kriminalite. Twazyèm rezon an, se twoub sivil e kesyon kidnaping. Petèt w ap viv Ayiti, ou manke branche, ou manke fè nouvèl. Petèt ou se Ayisyen, w ap viv aletranje, men sitiyasyon peyi a pa twò preokipe w. Ebyen, Departeman Deta ameriken fè yon rezime pou ou, ou menm ki se Ayisyen e ou menm ki se etranje ki ta renmen vizite Ayiti, m pral di w tout sa yo di de Ayiti aprè nòt sa ke yo mete deyò. Men avan, Les Centres de Contrôle et de Prévention des Maladies, CDC, yo te gentan emèt yon avi de sante pou tout moun ki vle vwayaje vin nan peyi Dayiti, yo te mete l nan nivo 3 akoz kesyon maladi sa e krim sa yo ki kontinye ap fè raj nan peyi Dayiti. Donk ou ka imajine w, ou sot nan yon nivo 3 akoz maladi, men kounya Lèzetazini mete w nan nivo 4 de sekirite. Donk si w wè Ayiti, ou wè son limyè wouj, ou pè l, ou pa ka apwoche. Ki konsekans sa li kapab genyen? Nouvèl sa yo se pa pou fè kè w sote. Men, etan done ke misyon nou nan Safe News se fòme w e enfòme w, nouvèl yo pa rejwisan ditou. Men nou oblije ba ou yo. Men ki konsekans sa kapab genyen, toujou daprè sa nou li nan nòt sa. Pran san w, tande byen. Moun ki vle vwayaje kite peyi Dayiti al nan yon lòt peyi, si se vre anpil peyi ap ouvri la pou moun vwayaje, men ou menm ki Ayiti la se pa sa m di k pral rive, men se sa yo di nan nòt la. Ayiti kapab nan jou k ap vin la yo sibi kesyon fermeture de frontières. Donk yo kapab anpeche moun si sitiyasyon kriminalite yo kontinye ap pwolonje, ap fè raj nan peyi Dayiti, e si maladi sa li kontinye ap egzajere. Sa se yon premye bagay yo di aprè nòt sa. Ayewopò la kapab fème. Kapab genyen entèdiksyon pou moun vwayaje. E kapab menm genyen, daprè sa nòt sa ke Departeman Deta ameriken mete deyò, yo kapab fè moun tonbe nan rete lakay ankò. Sa vle di ou konfine, ou gen pou rete lakay, ou kapab gen pou rete lakay ou. Yo kapab fème biznis paske yo estime ke ka yo yo ap monte de tanzantan e selon sa anpil moun fè konnen, anpil kad menm e anpil pwòch kad fè konnen ke chif yo trike. Yo fè nou konprann ke peyi Dayiti se youn nan peyi k ap jere maladi a pi byen nan Karayib la e poutan selon anpil sa anpil moun fè konnen se pa ta sa ke l ye. Chif yo, yo ta trike yo. Donk, yo kapab deklare yon eta dirjans nan peyi Dayiti akoz maladi a. Akoz maladi a sèlman, tout sa m ap di w yo la. Men rezime peyi Lèzetazini nan menm nòt sa a, li fè de peyi Dayiti. Pran san w tande. Krim vyolan yo, m ap tradui pou w an bon kreyòl, tankou vòl a men ame, tankou lè moun rale zam pou fouye moun, detournement de véhicule, kòmsi vòlè machin, anlèvman, sa di kidnape moun, yo souvan repete e yo gaye nan tout peyi a, sou tout teritwa nasyonal la. Sa se sa ki di nan nòt la m ap repete pou ou. Moun k ap kidnape moun yo kapab itilize yon lòt, alò, kapab planifye de fason plis sofistike, pwofite de okazyon an pou yo kidnape nenpòt sitwayen ameriken. Sa se konsa yo rezime peyi Dayiti nan nòt la m ap li pou ou. Manifestasyon yo, boule kawotchou, Lè baraj woutye, bare wout, fè sa yo rele monte barikad yo, yo fèt souvan. Yo enprevizib, ou pa konn kilè y ap vini, e yo kapab vini vyolan de yon moman a yon lòt. Sa vle di ou ka gen yon manifestasyon la, byen dousman, e gade w gade w tande bal ap tire, etsetera. Lapolis pa gen ase resous pou yo kapab reponn ak ensidan kriminèl grav sa yo. Se sa yo di nan nòt la toujou. Entèvansyon dirjans yo, sèvis anbilans yo, yo limite oubyen yo inegzistan. Sa se sa ki di nan nòt la. Donk, moun k ap vwayaje tankou sitwayen ameriken, yo dekri nan nòt la, k ap rantre nan peyi Dayiti, yo kapab atake yo a nenpòt kèl moman, otomatikman yo kite ayewopò Toussaint Louverture la. Humm! Donk, anbasad Lèzetazini, li egzije pou kèlkeswa sitwayen ameriken ki desann nan peyi Dayiti, ki ap pase nan èpòt la, pou yo itilize mwayen transpò ofisyèl depi lè yo rive nan ayewopò la. Paske yo estime ke moun k ap vòlè yo, moun k ap vòlè machin, yo toujou gen yon seri de ti kwen ke yo poze yo, e nenpòt kèl moman sou wout la, yo kapab non sèlman pran machin nan, tire sou ou e menm fanm pa epanye. Se sa ki di nan nòt la toujou. Se pa pou fè kè sote. Yo mete yon entèdiksyon ki grav, tande l byen. Yo entèdi kèlkeswa ameriken an, kèlkeswa sitwayen ameriken an, vizite kèlkeswa etablisman an nan peyi Dayiti, otomatikman lannwit tonbe. Si espas sa l pa gen yon parking sekirize, oubyen si pa gen yon pèsonèl k ap akonpanye sitwayen ameriken sa a pou ba li sekirite. Pou kèlkeswa sitwayen ameriken an itilize kèlkeswa mwayen transpò la, taksi, kamyonèt, oubyen pou yo al nan bank, oubyen itilize gichè otomatik, oubyen pou yo kondwi a leksteryè de Pòtoprens, otomatikman lannwit tonbe. Men nan ki nivo yo klase Ayiti w ap viv la. E si ou menm w ap viv aletranje, w ap tande m la, men kòman Lèzetazini li rezime peyi Dayiti aprè nòt sa ke yo mete deyò. Nouvèl yo se pa pou fè kè w sote m di w sa deja. Men, lè w gen dirijan ki pa panse pou ou, li pa ka ba w lòt rezilta ke sa w ap gade a la. Kote Ayiti? Enflasyon fin anraje nan yon peyi. On dola, mezanmi, li pa gen, li prèske, se 100 konbyen goud file. Men kisa ki vin jwenn ou an retou? Alò ke ou gen prezidan, ou gen premye minis. Aprè nòt sa, te gen yon konsèy dè minis ki te prèske dire yon joune travay nan peyi Dayiti, anviwon 7 è de tan. E gen yon tolerans zewo ki evoke pami tout sa ki pale, kesyon maladi sa k ap ravaje mond lan, men tou, youn nan bagay ke n ap mete aksan sou li ki te pale pandan konsèy dè minis sa a, se te yon tolerans zewo. Sa vle di, selon sa Pradel Henriquez fè konnen, lapè li pral chanje kan. Li sipoze sot nan kan popilasyon pou l al nan kan bandi yo. Yo gen 2 chwa. E chwa yo remèt zam nan, ou di mwens yo ale nan simetyè. Se sa ki te pale sou kesyon tolerans zewo sa a. Sa vle di, yo ta pretann ke popilasyon pral kapab respire, kesyon banditism li pral fini. Men, nou sonje sa l te repete deja e l kontinye ap repete. Nou te gen pou nou te rantre Vilaj de Dye. Nou te gen pou nou fè tout bagay, sa yo pa janm fèt. Donk, aprè nòt sa a, Konsèy dè minis rapid, sa vle di, èske se entènasyonal la ki dwe toujou ap gide nou? Èske se fòk yo te mete nòt sa sou nou, ap dekri nou konsa, mete nou nan yon nivo 4 de sekirite, pou te gen yon konsèy dè minis, pou popilasyon an omwen kapab tann kisa k pral fèt? Antouka, se toujou anpil pawòl ki pale, pako janm gen anyen ki ateri. Antouka, n ap tann. Si w gen pou vwayaje, rete nan peyi Dayiti, veye kò w, paske yo mete anpil entèdiksyon. SafeNews renmen w anpil, mwen rele Wisly Jean. Gwo bonjou, gwo bonswa. Nou pa menm nou remèsye w pou sipò w. N ap kwaze pou yon lòt sòti. Mwen rele Wisly Jean. Que Dieu bénisse Haïti.